Sa k la se marijuana. Tout sa nou wè la nèt se marijuana. Èske se ou menm ki se chofè machin ki pran marijuana? Wi, se mwen ki chofè a, men se pa pou mwen li ye. M te pote yo ban m pote l. M ka kolabore pou m fè jwenn lapolis, lapolis jwenn li. Mwen rele Ti Plezi Daniel. Konbyen sak ki sou tèt machin nan? Jounalis ou ye zanmi. Konbyen sak ki sou tèt machin nan? Yo ban m 15. Yo ba w 15. Kiyès ki ba w 15 la? Moun ki ban mwen l lan, moun ki ban mwen l lan, li rete Ponsonde. Moun ki ba w l la rete Ponsonde. Kòman l rele? Bon, moun ki ban mwen l lan, m pa konn non l non, men m gen nimewo l. Se moun m ap pote l pou li a, mwen gen non l. Ok, moun w ap pote l pou li a, kòman l rele? Responsab la di m poko bay non. Li di poko bay non. Ki kote w ap pote l? M ap pote l Pòtoprens. W ap pote l Pòtoprens sou ki zòd? Mwen pou ryen, m ap pote l Site Militè. Ekout, talè, ban m di w bagay. Tande m. Mwen se yon chofè. Mwen se yon jèn chofè. Alò sa a se youn nan sak marijuana yo ke polisye yo louvri. Ke polisye yo louvri. Se nan rantre komin Sen Mak, Bienvenue à Saint-Marc, nan pòs polis Fresino an, polisye yo kanpe machin sa a e yo wè plizyè sak marijuana. Sa a se youn nan sak. Ok, m panse ke talè nou t ap pale avèk yon moun ki pote l yo. Li a va bay eksplikasyon konbyen. Grefye, konbyen sak? Ok. Gen yon kamyon k ap pase nan pòs polis la, yon ti bis ki pote tout sa nou wè kòm sak yo la se marijuana. Tout sa nou wè la nèt se marijuana. E gen yon ansanm de moun ki avèk yo, se pasaje. Bon, yo pa nan machin nan pou le moman paske gen yon jij k ap kestyone yo, jij Fanels. Se li menm k ap kestyone yo. Sa a se nan rantre komin Senmak. E machin sa a li t ap pase avèk Jwenn chajè a, marijuana nan tèt li. Pa parèt vizaj ou non. Mwen menm? Pa pase. E polisye yo pa bezwen pase fò, ou konprann? Alò sa a se youn nan sak marijuana yo ke polisye yo louvri. Ke polisye yo louvri. Se nan rantre komin Senmak, Bienvenue à Saint-Marc, nan pòs polis.